Bonjou, bonswa tout moun, byenvni sou chanèl la, Kolektivite Fanm Ayisyen. Jodi a, nou pral pale de ijyèn. Nou pral pale de kò nou. Tout fanm dwe konnen kò li, sant kò li, fason kò li ye, lè l an bòn sante, e kòman l ka detekte kèk maladi. Nou dwe konnen kò nou, nou dwe konnen fason nou dwe pran swen kò nou. Ke n se fi, ke n se tifi, ke n se jèn fi, ke n se granmoun, li enpòtan anpil pou n pran swen kò nou. Paske fason nou prezante kò nou kapab di anpil bagay sou nou. E sa tou kapab montre kòman moun pral konsidere nou, oubyen kòman moun ap pran nou oserye ou pa. Nou dwe pran swen tèt nou, nou dwe se de moun ki pwòp, e jan nou prezante dwe montre ke nou se de moun ki respekte tèt nou. Nan lave men nou, nou dwe pran tan, pran san nou pou nou lave men nou. Paske men nou se wout ki ka mennen nan bouch nou, nan kò nou, pran swen kò nou. Men nou ka pote maladi ban nou. Nou dwe toujou gen yon men ki pwòp. Nou dwe pran swen zong nou. Ke nou gen lajan ou pa, zong nou pa dwe gen kitès k ap dekale oubyen ki sal, ki montre ke nou vrèman pa pran swen kò nou. Nou ta dwe vrèman kenbe zong nou pwòp. Menm si nou pa gen lajan, achte kèk materyèl ke nou bezwen pou nou ka byen pran swen kò nou, byen pran swen zong nou, vizaj nou. Vizaj nou dwe toujou pwòp. Nou dwe gen yon woutin ki kapab ede nou pou figi nou ka pi rete byen pwòp. Lè nou kontwole sa n ap manje, sa n ap bwè, sa kapab ede nou pou n kenbe yon figi ki pwòp. Lè nou pa toujou met men nan figi nou, pete bouton nan figi nou, sa pèmèt figi nou pa gen bouton. De ti metòd byen senp nou ka fè, pa egzanp, nou kapab gen 3 metòd, nou kapab gen yon krèm, yon toner, yon ti dlo ki yo rele toner, ou ka mete nan vizaj ou, ou ka pran sewòm tou. Sa ka fè po w vin byen bèl. Pou tout kò ou, lè ou pran san, ou pran tan ou pou byen netwaye kò lè w ap benyen, at least ou ta dwe benyen yon fwa pa jou. Ou itilize savon oubyen likid ki bon pou kò ou. Gen moun ki alèji avèk kèk bagay, lè w byen pran swen pou chwazi bon pwodui, sa kapab vrèman ede w pou non sèlman pou pwòp, pou pa pran de pwodui ou alèji ansanm avèk yo, e pou kapab rete santi bon tou. Pou vajen nou menm, kòman nou ta dwe pran swen vajen nou? Premye bagay, lè nou ap fè twalèt nou oubyen pran swen kò nou, men nou ta dwe pwòp. Paske men nou ka pote mikwòb oubyen maladi mete nan vajen nou. Nou ta dwe gen yon men ki pwòp. Nou pa oblije gen savon pou nou lave anndan. Nou ka gen savon pou nou lave deyò. Lè nou gen règ nou, nou pa ta dwe kite kotèks oubyen twal ijyenik la fè anpil tan sou nou. Menm si nou nan lari, nou ta dwe gen yon rezèv nan valiz nou, nou ta dwe gen yon wipes pou nou clean kò nou. Achte kilòt koton. Se sa yo rekòmande. Menm si gen tout stil, kilòt koton an vrèman bon. Nou dwe pran bwè dlo, nou dwe pran vitamin kapab ede nou. E pou enfeksyon menm, depi nou remake nou gen enfeksyon, nou ta dwe ale ka doktè. E si sa ta rive ou pa ta gen kòb pou ale ka doktè, w ap viv Ayiti, ou konn kòman sitiyasyon an ye, al kote yon famasyèn. Yon famasyen ou konnen ki gen renon, ou ki konnen moun yo ladan yo konnen kisa yo dwe fè. Ou ale ladan ou mande kèk enfòmasyon yo kapab ede w. Men lè ou pa sèvi avèk pwodui pou met lave anndan vajen ou, ou itilize kilòt koton, ou lave men w anvan w sèvi, epitou ou vrèman byen pran swen avèk dlo pwòp, sa ap evite pou pran enfeksyon. Santi bon. W ap wè gen de moun ki vrèman bèl, epitou lè w parèt kote yo, sant kò yo di w kouri ale. Gen moun ki gen gwo sant natirèlman. Men si nou fè efò pou nou benyen at least yon fwa pa jou, chèche pwodui ki santi bon pou nou mete nan kò nou. E yon ti detay tou, nou kapab gen pa yon ti pafen nan valiz nou, yon ti deodoran nan valiz nou lè n ap fè jounen deyò. Epitou nou gen wipes tou, kapab ede nou, de papye ki mouye, ki pwòp, kapab pase anba bra nou. Konsa, nou p ap deranje lòt moun ki sou kote nou. Epi, ou pa oblije gen anpil lajan pou santi bon. Ou ka achte de twa ti pafen ki pa twò chè, epi tou mete sou ou. Konprann? Epi yon fason pou pafen an ka ret sou ou, ou ou ka genyen vazlin oubyen petroleyòm, ou mete l yon ti kal kote ou vle sant lan rete a, ou filte pafen an sou li. Sa ap ede pafen an jan rete plis tan sou ou. Vrèman enpòtan. Li pa bon ditou. E li pa montre ke w respekte tèt ou. Si w ap pale yon lòt moun, w ap deranje lòt moun. Oubyen dan w konnen ak kras manje, oubyen gen sant. Lè nou pran tan pou nou lave bouch nou 2 fwa pa jou, bwose bouch nou, pase fil dantè nan bouch nou, itilize dlo dantè lè nou fin bwose bouch nou, sa ap ede nou pou nou gen yon bouch ki gen bon sant. Lè nou itilize dlo, lè nou chanje bwòs nou atlis chak 3 mwa, sa vrèman ede nou. Gen yon bagay ki rele bwòs pou lang. Bwòs pou lang nan vrèman kapab ede w retire move sant. Vrèman li esplikasyon yo bay sou boutèy ke yo vann dlo dantè yo, sa kap vrèman ede nou tou. Pa di n ap fè 3 mwa, 4 mwa avèk yon alanj nan tèt nou san nou pa lave cheve nou. Lojikman, li ta dwe chak 8 jou, 15 jou, nou ta dwe lave cheve nou, sitou n ap viv ann Ayiti ki gen anpil pousyè avèk labou. Donk, si se pa egzanp ou ta mete alonj, pa kite l fè 3 mwa. Menm si w ap kite l pou repoze, pa kite l fè 3 mwa. Penyen tèt ou byen penyen. Make sure ke cheve w pa rèd twòp. Konsa fè lòt moun respekte w. Lòt moun ba w valè. Ou p ap deranje lòt moun ki bò kote w. Konsa w ap parèt yon moun ki vrèman respekte tèt ou, ki respekte lòt moun ke w ap rankontre e pale ansanm avèk yo. Pran swen kò yo men ki bliye pye yo. Pa bliye, pye nou pote kò nou. Menm jan nou pran swen kò nou, menm jan nou pran swen dan nou, nou ta dwe pran swen pye nou. Ijyèn se de pratik k ap ede nou rete pwòp, montre nou respekte tèt nou, respekte lòt moun. Sa gen ladan l pran swen po w, pran swen zong ou, pran swen bouch ou, cheve ou, rad w ap met sou ou, avèk kilòt, avèk bagay w ap mete nan kò ou. Donk, si w fè tout pratik sa yo, non sèlman moun ap anvi ret kote w, w ap anvi ret kote moun. Se te tout sa nou te gen pou jodi a. Tanpri pataje videyo avèk lòt moun. Follow nou paske n ap gen videyo chak semèn. Bye bye!